Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, kijan nou ye? Jodi a m vin pale nou de Steevy Boy. Ebyen Steevy Boy sa fè yon bon ti tan nou wè Steevy Boy te fè yon ti poze. Ebyen Steevy Boy tounen nan game nan ankò, li lage yon ti bout mizik ki di pou ki rezon ke li te pran poz la. Ebyen, men avan ke l te lage mizik sa, nou te jwenn yon foto misye ke li te poste. Ebyen, anpil fanatik te t ap kòmante anba foto sa, epi nou te vin jwenn Tony Mix. Kisa Tony Mix li menm Tony Mix te di? Tony Mix di, ou mèt met alonj, ok? Ebyen nou konnen Steevy Boy se yon nèg ki toujou ap bif Tony, ki toujou ap trip sou Tony. Ebyen li menm li pa t pran anpil tan pou ke li te lage yon ti freestyle sou Tony. Ann al gade kijan Steevy Boy li menm li t ap byen pase sou Tony. Figi w make danje, sa k fè w pa gou ak to fini? Lakay ou tèlman gen grangou, feblès frape w atè Chili. Ou sezi, m bat men m sou sa men m dò, e ou k fè m pale. Yo di m ou konn kouche lakay ou, pi w ap bay blokis Dèlma 2. Yo pa kwè si figi l reyèl, tout moun sezi lè l pran lari. Djed Tony an annik souke l, w ap wè jan ti bèt anvayi w. Mwen m rayi w, m p ap retire cheve m, konnen e yo k fò hit. Tout 2011 ou zorat, 3 men alonj voye w update. Enhen, m ale lwen, ou wè m dedouble, w ap jwe kwen, figi Tony Mix fini sou. Ebyen jan w t ap gade la, se konsa Steevy Boy li menm ke li te reponn Tony. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou, di sa w panse de sa Steevy Boy lage a. Èske w t ap tann Steevy Boy? Èske w te sonje l? Epi pa bliye pataje videyo a, like, kite yon kòmantè pou nou. Abòne ak chanèl la pou ou menm ki poko abòne pou pa rate okenn pwochèn videyo ke n ap lage. Babay, a la pwochèn pou yon nouvèl videyo.